Sèlman ajoute savon lè w ap fè mayi griye epi pwoblèm sa pral fini lakay ou. Se jan mwen di nou an, n ap bezwen yon savon epi mayi pou nou kapab fè resèt mirak sa. Apre, n ap bezwen bikabonad. Epi, n ap rete swiv ansanm avè m, epi n ap wè kisa m ap fè etap pa etap, m ap montre nou, epi pou w kapab al fè resèt sa. Apre ou fin fè resèt sa, ou rezoud tout pwoblèm ou genyen lakay ou. Men, fòk ou kapab rete jiska lafen videyo a pou w kapab konprann pi byen toujou de jan mwen pral montre w kòman pou w kapab fè resèt sa avèk savon epi mayi. N ap ajoute yon ti lwil nan chodyè a, ok. Epi nou pral griye mayi a la. Apre n ajoute mayi a nan chodyè a, ou pa bezwen anpil, yon ti kras sèlman. Epi n ap griye. La nou fin griye mayi nou, nou pa bezwen anpil mayi, yon ti ponyen mayi sèlman. Men se mayi ki ap fè bagay konsa, e pa tout mayi ki fè l. Se mayi, lè w ap fè mayi griye, jan w wè l parèt la, m panse w ap gentan konnen. Epi, yon ti ponyen sèlman, yon ti ponyen m mete sèlman, ou wè l gentan tout sa. Ok? Epi, lè nou fin griye mayi nou konsa, epi n ap vide l nan yon resipyan. Ok, lè nou fin vide l nan sa, sa se yon bokal, m te ka di w lè w achte krèm, epi krèm nan fini, epi ou kapab mete l nan nenpòt bagay. Epi lè w fin mete l, w ap kraze mayi a men w, ok? Jan nou wè la. Lè nou fin kraze l konsa, nou pa byen fòk nou kraze l anpil, nou wè la, ok? Epi n ap pran savon an. Epi w ap pran yon graj, ok, pou graje savon an, dakò? Epi n ap pran ti kal ladan. Ok? Wè. N ap graje l. Yon ti kal, nou pa bezwen anpil. Rete swiv la epi n ap wè. Nou pral wè ki mirak ki pral fèt la. Pwoblèm ou rezoud jodi a avèk videyo sa. Ok? Ou wè mezi m pran? M pran ti kal nan savon. Ok? Epi, lè m fin pran l, epi m ap pran bikabonad. Nou kapab pran yon kiyè bikabonad sèlman. La, epi m ajoute yon ti kal bikabonad. Ki anviwon yon kiyè bikabonad. Nou wè savon an, epi nou wè bikabonad la. Epi, n ap brase tout ansanm. Dakò? N ap byen brase yo. M panse anpil moun rete jiska lafen videyo a paske nou ka bezwen konnen poukisa bagay sa li bon. Poukisa bagay sa li bon menm? Ou wè si ou konn gen rat ap vini oubyen sourit lakay ou, ou pa bezwen al pèdi tan w al achte manje rat zanmi m. Ou wè sa, li pi fò ke manje rat, manje sourit ou konn ap achte nan makèt. Epi dèfwa, ou mete bagay la yon semèn epi rat toujou ap nwi w, sourit toujou ap nwi w. Ou wè sa, depi yo pase pre l, yo goute yon ti kras ladan, epi yo bannann. Sa, pa gen mank la. Ok? Men, sa, lè w pral sèvi avè l, fò w fè anpil pridan. Si w gen timoun lakay ou, fòk ou mete l yon kote pou timoun pa pran l pou yo manje. Ok? Paske sa, li pi fò ke yon manje rat ou konn ap achte a. Sa vle di, fò w fè anpil pridan. Ok? Epi, al fè l jan w wè m fè l la, epi al mete l, epi w ap jwenn solisyon sourit, rat k ap nwi. Epi, depi yo pase pre l, yo goute yon ti kras ladan, epi y ap tou mouri. Yo p ap pran tan. Se mouri sou plas. Al fè l, epi abòne pou plis videyo.